cheri, pa gen pwoblèm. Ok. Pandan m nan poz la, ban m eseye rele Tanisha m wè si m jwenn li. Dat telefòn sa ap sone la. Allô mon amour, kijan w ye bebe, ou anfòm? Ah m pa byen ditou cheri, depi lòtrejou m pa tande w, men kounya m plizoumwen paske m tande w cheri. Wi bebe, m konnen ou pa byen vrèman paske ou pa tande m, men cheri ou konn sitiyasyon an deja, ou konn kòman m ap viv, ou konn jan grand sè m nan strik ansanm avèk nou, se okazyon cheri. Cheri m pap baw manti, wè vi an kachèt sa, lanmou an kachèt sa, li pap bon ni pou mwen ni pou ou, dayè li pap pote okenn fri pou relasyon sa. Bebe, ann pa kouri di sa ok, pito n mize nan wout, nou pote bon nouvèl ok cheri. E se paske m konnen ou renmen m ki fè m ap fè tout sakrifis sa yo. Imajine w si sè m nan ta vin debake sou mwen pandan m ap pale ansanm avè w la. Ou konn tout sa ka koze? Ou pa panse l kapab tou abandone m? Ou di mwens, ou pa panse li kapab pran telefòn mwen an, li kraze l? E si l kraze l cheri, kòman nou pral fè pale? Cheri, cheri, m renmen w enfiniman. Dayè wè gwo jodi samdi sa, m te gen dwa chita, men non, m chwazi travay pou n ka gen yon demen miyò, pou m ka toujou rann ou erez. Men poukisa ou pa ka konprann mwen tou? Mon amour, si m di w m pa konprann ou, konnen m se yon engrat, ok? Mwen konprann ou cheri, men ou konnen m pa ka mize, nou pa ka twò presipite. M konprann tout bagay cheri. Dayè, Ok bebe. Dayè, e jwè m di w la, m prè a tou. Antouka cheri, fòk nou konn kòman n pral jere sa paske fòk nou chache yon solisyon de sa. Wi bebe, n ap jere sa. N ap jere sa. Men bebe, oblije pale konsa cheri. Poukò a chak fwa ke ou pale konsa ou blese m? Ou blese m bebe, paske a chak fwa ou pale konsa, kòmsi ou fin fè m ap panse yon pakèt bagay. Cheri, franchman, ou wè si m pa t renmen w, m pa t ap pale de sa. Di yon de sa, se paske m renmen w e m vle kòmsi pou gen yon solisyon de sa. Yes bebe, yes bebe, men please, evite pale konsa ansanm avèk madanm ou, ok? Dakò cheri. Paske m konnen ou pa renmen lè madanm ou ap soufri, pa vre? M konnen ou pa renmen lè madanm ou ap pede panse. Ditou pa, ditou, ditou. Donk, evite pale konsa madanm ou, cheri. Dakò cheri, ban m. Omwen si w pa t konn kòman m t ap viv deja, m te ka konprann sa. Men babe, ou konn kòman m ap viv. De tanzantan, w ap repete m yon sèl bagay cheri, pa fè m byen, babe. Dakò cheri, ou konnen m pa renmen lè w ap soufri tou. Antouka cheri, ou konnen m te di w ke m nan travay, e fòk mwen retounen travay kounya la. Bon, m pa konnen si m eseye rele w pita, si m ap jwenn ou. Yes baby, sonje m toujou di w avan w rele m, ekri m, ok? W ap jwenn mwen. Depi w ekri m avan w rele m, w ap jwenn mwen baby. Dakò, m ap fè sa cheri. Pòte w byen, ok mon amour? Dakò mon amour, ou menm tou. Pa bliye ke cheri, m renmen w plis. Mwah, bisous. Dakò. Bisous. Mwah, je t'aime. Bye mon cœur, à plus tard. Kèt man, m pa ka granmoun pou m ap pede mennen yon vi an kachèt. Sa pa fè sans ditou. Fè vi an kachèt sa. M santi m fatige avè l. Fatige. Junie? Ya m fèk rantre lakay lan la. Kisa k genyen menm? Èske w serye? Hein ou serye? Alò panse mwen menm, m sòti m konnen m kite w nan kay lan, epi koulye a pou m rantre pou m jwenn ou sòti tou. Sa sa vle di? Ok Junie, ok. Kidonk la ou vle fè m santi ou granmoun nan kay lan, pa vre? E alò? M di w sa deja, se koulye a m rantre. Ki kote w al la Junie? Ah! Zanmi? Ki zanmi sa? E kot Tanisha li menm? Gino, konn sa k pase? Fè m wè ou rantre nan kay lan. Fè m wè ou rantre koulye a. M wè w kòmanse pèdi ray nan men m la wi. Ya. Junie m pa bezwen pale anpil avè w ok ou tande byen sa m di w lan? Fè m wè ou vini nan kay lan kounye a. Ok, ok, ok Junie, ça va. Ça va. Tanisha? Tanisha! Wi? Vini m pale w. Oh oh, zen silvouplè. Comment ça se fait? Kote w? Chita. Tanisha kote w te ye? M te dèyè a. Kot Junie? M pa konnen. Junie soti. M rantre la, Junie rele m nan telefòn, m tande l nan lari. Pa vre? M ta renmen konnen ou menm avèk Junie, kiyès ki pi gran? Bon, tout sa m di Junie pou Junie pa soti, Junie pa okipe m. E m menm m mande l kote l prale, li pa vle di m kote l prale, li di m èske l pa granmoun l ap soti. Ah bon? Li granmoun? Kounya la menm, menm sa m te ka fè? M te ka mare chèn, m te ka mete yon chèn nan pye l pou l pa t deplase? Junie di w li granmoun, pa vre? Yes, li di m li granmoun, li fè sa l vle, sa m bezwen. Junie ou konn sa k pase? Sonje m di w kounya m ap tann ou rive sou mwen, ok? Pa fè bouch mwen pale anpil. Ou wè m pa gen abitid leve men sou nou, pa fè m leve men sou ou jodi an. M twouve sa bizarre mwen menm. Si m sòti m kite w nan kay lan la se ou menm ki pi gran. M pa bay Junie dwa pou l sòti, ou menm w aksepte Junie sòti, hein? Sa sa vle di? Kisa m te kapab fè? Hein? Junie ase grand pou lè yo pale ansanm avè l pou l kapab koute sa w ap di l yo. Mwen di l non pa soti, li fè m wè l soti. Mwen mande l kibò l kibò l prale, li pa vle di m. Mwen mande l a kiyès l ap soti, li pa vle di m. Kisa m te kapab fè ankò? Sa vle di, ou ka imajine w si ke m ta fè yon semèn deyò, hein? Ou wè sa? Ou wè sa k pral genyen nan kay sa a? Ou ta fè yon semèn deyò ansanm avèk Junie, ou t ap pran Junie paske w konn Junie pa tande moun. Lè w pale ansanm avè l, li pa tande w. Sa vle di si w nan kay lan la, si Junie ap fè yon bagay ki pa bon, ou menm ou pa ka di l non sa pa bon, men kisa l dwe fè, men kisa l pa dwe fè, hein? Bon kisa pou m te di l ankò sista? Mwen di l non pa soti. Ou te vle m bat li? E w konn Junie son moun, son moun li tèktèk. Si m al leve kou pou m al ba l kou la. Ou pa panse l te ka met men nan kòlèt mwen l bat mwen? Ou pa konn sa? Ok. E deja l gen plis ti pwa pase m. Ok, ok. Tanisha, à partir d'aujourd'hui, mwen tou di w sa. Ou wè ou nan kay lan la? Aprè mwen menm, se ou menm. Ok? Junie pa gen dwa pou l pou l kòmande pèsòn moun anndan kay lan. Ou tande byen sa m di w lan. Wi sista. Ok? M pap pran sa ankò. M poko menm parèt se bouch mwen nan fè pale poukisa e nou konnen vrèman m pa nan bagay ap plede pale anpil nan. Ou men di m kisa pou m fè. M di nèg la pa soti, li soti. M mande l kibò l prale, li pa vle di m. M mande l ak kiyès li pa vle di m. Kisa m pral fè? E Junie deja son moun yon jan bèt, depi w ap pale avè l ou leve men w sou li, li mande goumen. Kiyès sa? Monique. Bonjou. Bonjou demwazèl, kòman w ye? M anfòm wi. Ok. La non madam, li fèk soti la. Oh my God. Konsa, m panse ke li pa t ap soti maten an. Li soti, li te oblije soti paske li te gen yon bagay ki trè enpòtan li ta pral regle. Ok mezanmi. E ou pa konnen kilè l ap vini? Non, li pa di m kilè l ap vini, li jis di m l ap soti. Kèt bon mwen, m pa konnen non, m ta rele l. M ap m ka rele l sou pa m non pou si bezwen la la. Oh, rele l pou mwen. Ou mèt di l konsa, di l Monique vin kote l. Èske m ka tann li? Oubyen w a ban m pale avè l, ok? Enben ok. Ok. Alo manmi, bonjou. Bonjou bibi. E, ou gen yon dam ki vin kote w la wi, genlè l bezwen w anpil. E yon zanmi w, kòman w rele madanm? Monique. Monique. La kokòt. Bon m di w, ou konnen mwen menm m te panse se pita m t ap vin kote w lan, epi pandan m te nan lari, mwen di konsa bon m tou pase lakay ou an, kounye a la m rive la, tifi w lan di konsa ke ou pa la. Enben wi kòkòt, m te rive al regle yon bagay, m konnen pita w t ap vin lakay la. Ya, se sa k fè m pa t menm rele w menm, m panse ke ou pa t ap sòti jodi an. Men bon m di w non, èske m ka tann ou? Ah baby m pa baw manti m poko ap antre non jan m te gen kèk bagay m regle m al regle yo m te konnen pou randevou a pou pita m tap just gentan fini avan lè la men pou kounya la m poko ap vini non m just pita. Oh Kòmsi m vini la pou granmesi Ati. Se pa fòt mwen non e m vrèman trè lwen la wi boo. Mari pou di m wal regle yon bagay. Ah non non bagay m ap regle kèk bagay kèk papye m ap jere la. Ah ah Ebyen sa m ka fè la menm. Bon kilè w ka vini ou pa konnen? M pa konn vè kilè m ka vini non, men se sur ke m ta fè tout sa k depann de mwen pou m te ka deja la pou randevou nou an pita. Waw, mwen menm kèt men, m poko konnen sa m ta fè non. Èske w lwen, ou di w lwen? Lè m fini lakay m ap rele w. M ap rele w lè m fini pita, si w ap gen tan w ap pase oubyen si m ap gen tan m ap pase lakay ou. Ok, bon m di w yon bagay, kòm m deja la, bon m di w, èske demen maten w ap sòti? Ah non, m pa kwè m ap sòti demen maten. Ok. Bon ki lè m te ka pase kote w demen si Dye ve? Mwen pase kote m vè 10 è. 10 è di maten? Ou pa di m èske l te ka 10 è di swa tou, pèvès. Anben ok cheri, pa gen pwoblèm non, kòm ou p ap la, m p ap rete, m pa konnen si w ap pale a demwazèl lan, m ap pase w li. Ah ben ok. Dakò. Ebyen manmi, m pa gen anyen m ap di w non, se pou dam nan m te rele w la. Ah ben ok chérie. Ebyen ok, pase bòn jounen. Ou mèt voye m ale. Bon, Ati di m ke l poko ap rantre. M pa kwè m ap ka rete tann li non. M pran randevou ansanm avè l pou demen si Dye ve. M panse demen si Dye ve m ap kapab retounen la. Ok? Dakò. Ebyen m ale wi ti cheri, m p ap rete non. Pa gen pwoblèm non madam, Dakò. Pa gen pwoblèm doudou. Wi ok. Ok.